kontan wè w wi pitit, ban m al dèyè chèz pou ou. Ale. Hey, dat m pa wè. Oh, pitit, dat ou kite zòn nan, kòman ou fè konn kay la? On ti gason, pitit, pandan m ap vin la a. M te koze avè l nan wout la epi m te mande l pou ou. Li montre m li, apre sa li tounen. Ebyen, m te tèlman anvi wè w, pitit, m kontan wè w wi. E pa pase m, madanm. Tèlman te anvi wè w, m oblije vini. Bon, m pa t menm gen nimewo w menm, m pa t menm konn kay la. Ou wè m vini la san w pa konnen. Men e sa mwen, pitit, apre sa. Kòmè, kòman ye la kòmè? M pa pi mal, e pa m ba w kòmè. Konnen, mwen la. Ou lage m wi. M pa lage w non kòmè, m pa tande w ditou. M la travay m pa ban m tan konsa non kòmè. Ou dat konsa kòmè m te byen bezwen. Men mwen wi kòmè. Pa kòmè avan yè Terry di m li prale, l ap sot kay marenn nan, li kwaze avèk Sabra. Ou konnen depi lè l vin lakay la li fin di m sa m santi m gen pwoblèm. Men makomè m pa konn sa m ta fè. M ta. M anvi kite kay la pou m pran Terry pou m al viv yon lòt kote ansanm avè l. Ou fè m sezi kòmè. Men m pa konn sa pou m fè, m jis rele w pou m di w sa pou m konnen. Ou fè m sezi. Ou kite kay la, yon sèl bout kay ou t gen ou pral kite l. M pa vle Terry konnen si Sadwa e papa l li ye makomè. Paske sa e Terry di m konsa Sadwa di li bezwen wè avè m. Sa Sadwa fè w? Sa l fè w? Mizè l fè w pase? Li bezwen fè w pase plis mizè ankò kòmè? Bon, m pa konn sa m fè makomè paske. Kòman manman w, frè w, sè w ye? Yo tout anfòm? Tout anfòm wi. Manmi al vann. Ah, ou konnen ti gason pa menm sispann nan kay menm. Enben ok madanm. Ey! M gen zen pou ou madanm. Ey, enben banm zen non pitit. Pandan m ap vin la, ti gason m montre m la a. Tèlman wè m pa wè l nan wout la. Oh! Enben ou tou jwenn chans ou sista. Pa vin di sa non, ou konnen, menm si ou sou moun nan ou pa dwe montre l twò bagay pou pa pase w pa. Jan w di m nan la ou genlè byen enterese. Humm wi, m ka di wi. M ka di wi. Men, m poko ap di bagay. Ou konnen. Ey, yon bon zen banm la pitit. Ou konnen nou pa wè twò lontan bagay yo te plis anpil. M ap vin la ankò. M te soti, m pa konnen pa t konn Te di fò m vin wè Jenny jodi a epi m vini, m pa tèlman rete non, fò m ale, n ap wè yon lòt jou menm jan ankò. Anben pa gen pwoblèm non sista, m pral mete w nan wout. Ann ale non. M pa vle Terry konnen si Sadwa e papa l li ye. M ta jis anvi pale ansanm avè l pou m fè l konnen Sadwa e papa l, men Sadwa te fè m pase twòp mizè, m pa wè mwayen m pral byen fè pou m mete Terry chita pou m di l Sadwa e papa l makomè. Kòmè, m pa ba w lide pou kite kay la tou non. M pa ba w lide. Sadwa fè w pase pil mizè, m konn tout mizè Sadwa fè w pase. Pito w pale a Terry, ou mete l, ou mete l chita sou ou, ou sè, ou ka pale avè l, ou ka di l sa Sadwa fè w. Pa, ou pa bay Sadwa kòb zanmi, ou ka di l sa. Men makomè m te bezwen pou m te pale ansanm avè w pou w te ban m yon konsèy. Wa sa byen Terry, pou mwen m pa prete non kòmè. Kounye lè travay mwen rive, n a wè yon lòt jou. Men pa gen pwoblèm non kòmè. Oh kouzen. Kouzen, sa kap fèt la kouzen? E pa nou baz. M pa janm wè w menm kouzen. Monchè ou konnen nou la. Ki mirak ou nan lari lè sa? Anben monchè lakay ou m ta pral la, m te byen bezwen w menm. Oh sa w di m la kouzen? Wi. Oh m konnen pa rapò de travay ou men ou pa gen tan. Monchè se vre m jwenn yon deplasman pou m fè la, okontrè se ou menm m ta pral chache la. Anben kouzen n ap fè yon ti chita la pou n ka pale. Anben nou pa gen pwoblèm non kouzen. Anben ok. Dakò. kouzen? M poze la, kouzen, monchè. Pou sa m te bezwen w lan, kouzen, se paske m gen yon deplasman pou m fè. Paske ou konnen m pa ka deplase pou m kite travay la. Fòk mwen jwenn yon moun pou m kite nan travay la. Epi sa k fè m te bezwen w. Deplase, ki kote ou pral la, kouzen? Bon, e m gen yon ti gason la ki te fè yon demann pou mwen, pou m ale Ozetazini. Anfòm frè m. Mwen poze nan baz la la wi. N ap bwè kòb nou. Ah mesye, sa konnen jwèt m ye la mesye. Ah monchè, on kòb yo voye m pou la mesye, m sot genyen l laba. Kòb yo voye pou ou? Wi, on kòb yo voye m. Depi e kòb ou prezan, depi e kòb. Sa w gen la? Ou prezan, depi e kòb, ou prezan. Ou ta di m ap pale a misye. Bon m pale nou mesye. Sa mawon non men. On kòb m sot genyen laba mesye, e on lajan bèt. Kòman bèt la menm? On bèt menm. Yo mande si m ap chanje, m di wi. Aprè sa yo ban m de bout kabrit pou kòb la menm. Oh! Hey! Jan m tande a mesye. Hey! Jan m tande a mesye. Yon kòb la an bèt menm. An bèt wi. Wi an bèt. Kot kabrit la? Kabrit la, li lakay monchè. Baz, mwen m pap ba w manti frè m. Ou konnen, ou konnen m gen bout kabrit. Hey! Men kabrit mwen an? Non pa, oh. Men de femèl wi. M gen bout kabrit frè m. Menm kote a, ou konnen. Kwa bout kabrit mwen an, e, m mare l nan zòn bò lakay la, gen yon ti vakabon ki vin avèk femèl kabrit li. M di, sa n fè l avè l? Li, oh, l vin mennen l pran bout. Sa w konnen m gentan fè, papa? Kouri m kouri al chache kapòt m met pou kabrit mwen an pou l pa ansent li. Ah, ou te dwe rele Pitrès. Ou panse Pitrès rele vre? An, mwen, ou gen enpresyon m ap vin pèdi la? Pou sa w met kapòt la menm? Di m non. Pou kabrit mwen pa ansent? Pou l pa ansent. Wi, ou wè m gen kòb, ou wè m gen kòb m ap bay pitit gason m pou l ap okipe fanm deyò? Hein, timoun gen lakay mwen wi. Timoun konnen m gen. An, si kenbe jan w ye a la menm, l ap enpòtan. Si kenbe jan w ye a la, l ap enpòtan menm. Si kenbe jan w ye a la, l ap bon menm. Wè se kon bagay la misye kòman misye pa reponn, misye pa reponn. Ou annik pale de kabrit lan, ou annik pale de kabrit lan misye reponn. Ah, ou menm, ou menm, fè tripotay pou manje nan zòn nan vou. Anyen ankò. Tout moun konn sa w ye deja. Anyen. Visye, bon, ou visye w ap di moun visye ankò. Misye pa vin pèdi, misye pa vin pèdi diskisyon la non mesye. Sa w di m la kouzen, ou te gentan fè demann viza deja? Bi ki fè, ki regle tout papye yo, mwen okontrè demen lendi an m dwe deplase menm. A yo di w wi monchè, wè ou moun e nan kè l li rete vre. An la tout bagay sa pa fèt la kouzen, m pa janm konn anyen la, ou pa janm di m anyen kouzen. Bon, ou konnen se yon apèl m annik resevwa, misye annik rele mwen, ou konprann, li regle tout bagay yo, li di m vle fò m ale kanmenm pou m al, pou m regle tout bagay. Enben. Ou konnen m pa t ap pa di w sa kouzen. Enben m pa gen pwoblèm non kouzen. Ou pa gen pwoblèm. Non, wi, kouzen, fò w pase pou asire travay la pou mwen, m ap ba w tout dokiman pou w kapab asire travay la pou mwen kouzen. Enben oke, nou pa gen pwoblèm kouzen. Sa k gen ti mesye, sa k gen? Rasta, nou poze? Nou poze mesye? Nou poze la. N ap gen pou lòt moun nan baz la? Konn ba youn, n ap gen youn la. Gade, gade w dlo mesye. Ou poze nan mitan gwo nèg, sa vle di gwo nèg ou ye. Sa k gen la menn, an ba bay tout nèg respè bagay mesye wi. Mwen menm baz, bèt fewòs sa. Ey, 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 Si m te konnen m t ap kontre avè w la, m tou. Baz, baz, baz. Ah, ah, si. Ou te sipoze, ou te sipoze, poze. Non monchè, non monchè. Non, non. Mesye, mwen menm, bon m pale avè nou. Nèg ki rele tout rès la m pa annafè avè l. M pa annafè a misye. Misye son nèg, misye son imoral li ye. Mesye, mesye, si m konnen m t ap kontre avè w, m mache a deyodoran pou ou. Ou mache a deyodoran pou ou. Kouzen, sa fè m te toujou enterese w menn pou te kapab pran pitit lan men paske ou pa janm konnen lavi demen si Dye vle ou kapab gon regrèt men m te toujou enterese w. Monchè, an patan, pandan w ap pale pawòl pitit sa, si m ta di w, w ap sezi. Mwen menm m kwaze avèk nèg sa frè m. Gwo jèn gason anlè wi papa. Men ou te gentan okouran de tout bagay? Bon monchè e pa okouran m te okouran de tout bagay. Men m kwaze ak misye, tout santiman m ban mwen ke se misye menm. Epi pandan m ap pale avè l, m ap poze l kèk ti kesyon, monchè l vin reyalize, di m ke men kiyès ki manman l. Se pitit Spesyal li ye menm. Ebyen ou wè kouzen ou gen tout avantaj pou pran paske sa t pou ta di w jounen jodi an se pitit gason m nan t pou ta regle bagay pou mwen pou m kapab al Ozetazini konprann fò w mete cho la pou wè si w a rekipere pitit lan menm. Bon monchè m poko janm konn ki mwayen m pral fè la non an pasan kouzen ou pa ka banm yon konsèy kòman m te ka fè la pou m rive devan dam nan pou m ka jwenn pitit. Konsèy konsèy m te kapab ba ou ale kote dam nan ou konnen bon erè se domèn lòm li ye konprann mete l chita pale ansanm avèk li jiskaske pou kapab rekipere pitit lan. Konprann pou w fè yon avni demen si Dye ve. M santi nan konsyans mwen tout sa m te fè dam nan yo li pa t bon kouzen. Se pou parèt devan l la kounya la pou al pale dosye sa ansanm avè l. Lè l pral chita pou l al rale tout sa k te pase yo. E bon bagay k ap dous non. Anben se asire tò w, konprann depi w mete w an tò devan moun nan, ou mande l padon, epi m kwè tout bagay ap kapab fasil, paske li rekonèt ke pitit lan se pitit ou li ye. Men bon, e se lòm, e gason nou ye deja. Nou pral met gason nan gason nou, n ap parèt. N ap parèt, m pral kot manmzèl. M ap jwe may mwen pou m ka jwenn pitit la. Anben, m ta swete w fè sa, kouzen. Men non, pa gen pwoblèm non, kouzen. Paske l ap bon pou ou, anben, nou p ap ka twò rete, n ap deplase. Enben, n ap deplase, kouzen. Anben, oke, m te kontan ti pale a. Men non, pa gen pwoblèm, kouzen. E sa m pa renmen, e sa m bezwen konn nèg ki fèl, zanmi m pa pale, ok tande frè m, ok tande, baz, yon sèl kesyon m toujou ap poze tèt mwen, m bezwen konnen nan ki fènwa manman m t al ranmase w wi. Nan ki fènwa manman w t al ranmase m? Wi men. Nan menm fènwa l ranmase ti goumen l lan, ti kochon k ap figi misye. Manman w fè erè men, manman w fè erè men. Yo, manman w fè erè, manman w pa mache al flache l, manman w fè erè men, sa la ranmase w. Ah, ah, yo, wè baz, m pa gen pwoblèm avè w, si w pa la misye. E tout fè si sa, wala. Zanmi, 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 desann dwèt ou sou mwen tande papa. Desann dwèt ou sou mwen tande. Desann dwèt ou sou mwen tande frè m. On timoun katriyèm ane ou pa ka montre fo devan. Sa w ap di la, sa w ap di la. Ou menm, ou menm wi kamera. Ou menm wi. Ou tou santi bouk kabrit sou moun. Ah vye, Sa k gen ankò? Sa w ka di ankò? Nèg sòt, idyo gogonm. Non men, sa respektan monchè, sa respektan, sa respektan. Gade misye, gade misye. Yo, m pa konn nèg se ta nèg non. Evre, evre, mesye la.